Tout zanmi fanmi m yo, byenveni nan Mindset Gene. Ok, videyo sa m ap rekòde a se videyo, m kapab di nimewo 22èm videyo ke m ap poste sou chanèl la. Ok, m te sipoze fè sa, m te gen plan pou m fè sa nan 20èm videyo a, men m te gen yon lòt topic m te oblije kouvri. But videyo sa, m te vle pran tan m pou m remèsi ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki toujou sipòte chanèl la, ou menm ki toujou like chanèl la, ou menm ki deja subscribe nan chanèl la, e ou menm ki toujou kòmante e share chanèl la. Ok, lè m te kòmanse chanèl sa, m te kòmanse l avèk yon entansyon pou m pataje eksperyans ke m fè nan vi an, ok, leson ke m aprann nan vi an pou m te pataje l avèk kominote ayisyèn nan. Paske m twouve se yonn nan fason ke m kapab ede kominote a, ok. Paske menm si m ta bay lajan ke m gen oubyen m ta bay lòt bagay, bagay sa yo, si toutfwa m pa pataje enfòmasyon m ap pataje yo, menm si m ta bay lajan pou ede kominote a, m santi ke lajan sa ap itil pou sèlman yon ti tan, oubyen temporarily. Konpare avèk si m pataje konesans, m pataje eksperyans ansanm avèk nou, e m santi ke si yon moun pran kèk nan leson sa yo m ap pataje a, ke sa ka rann moun nan plis endepandan, oubyen sa ka rann moun nan nan yon pozisyon kote ke li pa vrèman bezwen èd lajan ke yon lòt moun te ka bay. Ok, se avèk entansyon sa m te kòmanse chanèl la. So far, I mean, I'm enjoying the whole process. Malgre, pou ba w reyalite, li pran plis tan ke m te panse li t ap pran m pou m fè videyo sa yo. Men yonn nan rezon ki fè sa, se pa paske nesesèman chak moun ki ap fè videyo li pran yo tout tan sa yo, men se paske mwen menm mwen vrèman renmen tout sa m ap fè pou li perfect. Ok, or as close to perfect as possible. Ok, sa vle di m pran tan m vrèman pou m prepare sa m ap prepare a, m pran tan pou m edit videyo yo, paske toutotan li pa soti jan m bezwen pou l soti an, trust me, I'm gonna stay up all night to get it done, paske se jis yon moun konsa m ye. Ok, but jeneralman, jan m di an, akoz m santi ke videyo yo ap fè efè ke m te genyen oubyen m ta swete pou yo fè a, so sa ban m kouraj, sa ban m, m kapab di, yon push to keep moving forward. Malgre subscribers yo pa vrèman coming in as fast m te expect an reyalite, but jeneralman, you know, m wè l ap grandi, m santi jan l ap grandi an, m pa gen pwoblèm avèk sa. Poukisa? Paske m santi li otantik, ok? M santi li vrèman kòmsi moun k ap subscribe yo se moun ki bezwen enfòmasyon sa oubyen moun ki twouve enfòmasyon sa vrèman ede. And then, yon lòt bagay tou, m twouve ke gen anpil moun tou ki non sèlman pran sa m ap pran, but they follow up, right? Paske si w gade nan deskripsyon anba chak videyo m yo, w ap wè m mete link Facebook mwen, link Instagram, kote ke anpil moun konekte avèk mwen, yo toujou ekri m, sof pou poze yon kesyon espesifik de sitiyasyon yo, oubyen jis pou mande m konsèy de yon bagay ke yo gen dwa bezwen konsèy ladan l. E m toujou pran tan m, as much time I can give, pou m reponn kesyon sa a oubyen pou m konekte avèk moun sa a pou ede l nan sitiyasyon pa l. Si ou menm ou poko fè sa, ou kapab konekte avè m nan platfòm sa yo kote ke ou kapab reach out to me as needed, ok? M pa ka pwomèt ke m ap reponn tout moun paske li vrèman time consuming. Men I will do my best to respond or to reply to everybody. Jan m toujou di nan tout videyo, plan chanèl la se pou m pataje enfòmasyon sou business, sou finans e sou edikasyon. Sa vle di, m ap eseye toujou poste videyo sou 3 topic sa yo. Konsa tou, si ou menm ou gon topic ke ou santi ou ta renmen tande my point of view sou li, ou kapab kòmante oubyen ou kapab reach out to me nan social media ki poste nan deskripsyon an. E di m, hey, èske ou ka eksplike tèl bagay, oubyen èske ou ka kouvri tèl topic, èske ou ka, you know, pataje tèl eksperyans ou te fè nan tèl, you know, domèn oubyen kèlkonk. You know, mwen m ap fè sa. But jeneralman, se 3 topic sa yo ke m ap focus sou yo. M kapab di yes, m ta renmen poste omwen 2, 3 videyo chak semèn. Men pou kounya la, akoz de tan, m pa vrèman kapab fè commitment sa kote ke pou m ap poste 2, 3 fwa pa semèn. Ok? Paske jan m deja eksplike a, li pran m tan pou m prepare videyo sa yo, oubyen videyo ke m poste chak semèn yo, li pran m anpil tan pou m prepare. Sa vle di m poko gen tan sa ki available vrèman pou m ta commit to posting more videos. But as the channel grow, ok, demann lan vin plis, kounya la, m ap kounya la rearanje oubyen shift what I need to shift around pou m kreye tan vrèman pou m poste plis videyo. So, avèk sa tou, m ta renmen kòmsi pou ou menm ki ap swiv chanèl la, pou patisipe tou. Toujou kòmante, toujou pataje opinyon pa w, paske jan m di an, se yon kominote n ap bati ansanm. Ok, sa vle di m ta renmen tande pwendvi pa w oubyen m ta renmen wè ou ekri pwendvi pa w. Epi konsa tou, m ta renmen tou feedback. Ok, si ou pa renmen yon videyo oubyen you feel like I could do better, kòmante. I won't take nothing to heart. Ok, m p ap ofanse de yon comment ki fèt. Kòmante nan videyo a, kounye a la mwen menm, jan m toujou di nan videyo, m ap konnen, you know what, se content sa yo m bezwen poste plis paske plis moun renmen content sa yo oubyen plis moun jwenn content sa yo ede. Konsa tou, si yonn pa bon, m di, ok, you know what, content sa pa fè efè ke m te panse a, ok, that's fine. Pa kontinye nan menm liy nan. So, ede m pandan ke mwen menm m ap ede w. Ok, lè konsa, n ap grandi ansanm as a community. M twouve eseye vrèman condense topic yo under 10 minutes, se sa ki pi difisil. Sa vle di ant 5 a 10 minit, fò m kapab transfere enfòmasyon m vle pataje a e bay moun k ap gade yo. Sa m twouve ki pi difisil la, paske se sa k fè majorite klas kolèj w ap wè yo, you know, inèdtan 15 minit, inèdtan 20 minit, eksetera, paske li pran tan pou dechifre oubyen pou ekspoze e pataje enfòmasyon sa yo. So, se sa m twouve ki pi difisil nan pwosès mwen an, se jwenn yon fason lè m ap edit pou m reduce content lan a 5 a 10 minit, paske tout videyo m fè yo, m ka gen yonn oubyen de ki yon ti jan plis ke 10 minit, but m toujou eseye pou m kenbe l 10 minutes or less. Ok, that's always the hard part, paske gen kèk enfòmasyon, fò m ta kite egzanp sa nan videyo a, fò m ta kite this, but you like, man, it's gonna be 15 minutes if you do that, so you gotta cut it down, and that's the hardest part for me, it's just cutting down information. So, mèsi ankò, m te jis vle pran tan m avèk videyo sa, jis pou m remèsye ou menm ankò ki toujou sipòte channel la, ou menm ki toujou pataje channel la avèk zanmi w, avèk fanmi w, ki toujou pataje nan social media tou lè m poste li. Mwen di w mèsi, mèsi, mèsi paske jan m di an, plan m te genyen, goal m te genyen pou YouTube channel lan, so far m santi ke goal lan ap mache trè trè byen. As always, mèsi dèske w pran tan w pou gade videyo sa. Ok, si ou poko subscribe nan channel la, ou kapab subscribe kounye a la, ou kapab hit the bell notification pou lè nou poste videyo, ou kapab jwenn videyo sa yo first thing. Ok, e tou, ban m yon ti like nan videyo a, ban m yon ti comment, kòmante, di m èske ou apwouve travay k ap fèt la, konsa tou èske, oubyen nenpòt sijesyon ou genyen pou mwen, silvouplè, kòmante l, lè konsa m ap li e m ap reponn tout comment yo. Ok, mèsi, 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 mèsi anpil.